Cheri, afè timoun sa se yon bagay tèt chaje l ye wi. Mwen m pa ka fonksyone konsa. Ane m bezwen sòti la, yo mare pye nou la. M pa wè sa m ta fè la pou m ta wè kijan m ta debarase m de timoun sa yo la. Yon moun ki pou ta vin ret la avè yo, nou pa gen okenn moun ki ret la avè nou. Hein? Kisa w wè m ta fè la? E vwazen an, li pap fè anyen la? Vwazen an, ou kwè vwazen an ap asepte? Oh, sa l genyen, li pa ka asepte rete ak yon timoun pou nou? W ap rele l, enben. Si w ap rele, rele, ou konn depi e fanm, li ka asepte. Rele vwazen an. Fè rapid, rele li. Ou jwenn solisyon an. Alo? Oh, vwazin? Oh, vwazen kòman w ye la? Oh, anfòm wi cheri. Ah, yon ti sòti m bezwen fè la. Ou pa okipe? Vwazin, ou konnen m la cheri. Pale avè m. M t ap mande w èske w ka rete ak timoun yo pou mwen. Bon, kisa si w e timoun, gade madanm, pran men w tande, kot papa w? M tou okipe, tèt m ap fè m mal, m grangou, ap vin mande m si w e timoun, gade, vwazin, si e pa zobèl la k cho, rele ponpye tande. Non tout moun ki wèm oh e mwen ki te pran 4 la nan men kako wi. Ah non, ah non Panch. Sa e ba anba ti vant wap fè la monchè. A vle di ou di 4 yo pat nan men w? Bon kako ou wè lè w tap pran 4 yo ou di 4 yo pat nan men w? Kote 4 yo Panch? Kote 4 yo Panch? Panch! Ah non bagay sa m pa konprann li. Sa e ba anba ti vant li ye monchè. Ah mon oh non mon a bay anba ti vant. Fòl fini. Banm di w yon bagay byen ou wè ou wè m pap di w manti tankou chen non menm chen bay verite pase w. Wi frè m. Bagay kat sa son pwoblèm. Hey dog. Dog. M ap wè sou fò. Kiyès ki te pran kat yo? Dog. Kiyès ki te pran kat yo? Shit. Bebe, ou achte machin nan cheri? Nou pral nan remèt machin wi. Kòman nou pral nan remèt machin nan? Mezanmi, pitit e pa fòt mwen, banm di w nou pa tap remèt machin nan. Sa vle di la depi lè m kontre ansanm avè w la e pwoblèm w ap bay moun sèlman ou menm? Hein? Gad yon fanm mesye w mande m kòb m achte pou achte machin, m ba w kòb ou achte machin kounye a w ap vin di m anpil tenten. Se mwen menm ki vle al nan manifestasyon an Ayiti paske m bezwen vit blende. M al nan konpayi machin nan, m di ban m eseye machin nan. Kounye a m t avèk yon mato, m eseye l nan vit la, vit la kraze. Kounye a m di moun yo machin nan pa siperyè. M p ap ka al avè l, moun yo di fò m remèt vit machin nan w menm. Kisa? Ou pral pran baton nan tout tèt ou pral pran baton. Non m pa rele w pou bat mwen Bondye beni w. Ban m rele w ankò stupid. Humm. Depi maten map rele w malandren li pa janm reponn. M bezwen lajan li pa janm reponn. Pa gen pwoblèm. M vye malandren. Oh sa l te bezwen la? Sa yo tou sou bay moun bil mesye. Bebe. Bebe. Bebe depi maten map rele w cheri ou pa janm reponn mwen. Ou pa konn si se pou bagay m gen nan lari la booboo. Ah cheri, bon ou te di m ou pa tap sòti jodi a, okontrè si w ta sòti yon malè rive w nan lari a. Mwen menm sa pa tap fè m anyen paske ou te gentan di m ou pap sòti jodi a. Ou pa tap gen anyen nan lari a tou paske ou pa tap sòti jodi a. Oh. M pa konnen, m te just anvi tande w. M santi m kòmanse renmen w twòp, m renmen w twòp, m pa ka sipòte lanmou sa, m pa kapab. Oh, ah cheri, m plis pa ka sipòte lanmou sa pase w bebe. M pa ka viv san ou, m santi m pa ka viv san ou, m toujou enkyete m pou ou. Cheri, m pa ka pa kriye paske emosyon twòp pou mwen. Enben se sèl ou m gen cheri, m pa gen pèsòn, gade, men kay la bout sou mwen la, m prèske dòmi nan lari. Oh! Ebyen gade, ou konn sa w ap fè cheri? Ou mèt dòmi nan lari a, pran ti pasyans mwen epi m ap jere sa.